Bartender George, èske si m melanje sa ki rele kawòt ansanm avèk sitwon epi konkonb, kisa k ka rive menm? Ebyen, ale ban m bon bagay. Ale la, a, men w ap kale m. Di vwazen an konsa, m pral fè yon resèt. Pran yon sèl grenn konkonb, retire po a, epi lave li, pa bliye lave li, wi, jan w tande a. Mete li, depoze li nan yon blendè. Apre, ale lakay yon lòt vwazen, di l konsa, mwen bezwen yon resèt, mwen bezwen kawòt. Fè m kado yon grenn kawòt, m pa bezwen de grenn pou pa di de grenn vwazen an. Pran grenn kawòt la, retire po a, lave li, mete li nan yon resipyan. Dènye bagay, w ap bezwen yon moso sitwon. Pow! Kanpe la! Ah, men ou pa pataje videyo a. Pije sitwon an. Mwen bezwen ji k ap soti anndan sitwon an. Gade, depoze li jan w wè m ap fè a. Poukisa resèt sa bon menm, Bartender George? Ebyen, famasi p ap vle ou konnen. Pran tout engredyan sa yo kounye a. Depoze yo nan yon blendè. Lè ou fini, konplete li ansanm avèk yon tas dlo. Li kapab plis, li kapab mwens, sa depan de, antre parantèz, kisa m vle di? Vide bartender a. Ou di ou vide. Pataje, kite yon kòmantè, di Bartender George lage. Poukisa resèt sa bon? Li netwaye ren ou, jan w tande a, li netwaye ren ou. Li evite pye nan ren, li amelyore vizyon ou, li idrate po ou, epi li amelyore sikilasyon ou tou. Sa vle di ou pa bezwen bay doktè lajan ou. Si ou gen malè ou pa fè resèt sa jan m fè l la, ou ki konnen. On fwa pa semèn. Peace!